La madame, la madame, silvouplè, m pale w. Bonswa la madame, kòman w rele? Bonswa mesye. E kòman w rele? M rele Gueldy Dilor Production. E se bò isi a la menm ou abite? Wi. Se bò isi a la menm ou abite? Wi, bò isi a menm. E non pa m se pastè Maes, e nou sòti la e pou dè enfòmasyon, nou pa sèlman preche levanjil, men nou sòti la pou n ka enfòme e pèp la atravè de jan Repiblik Dominiken ye la nan moman an, nou wè ke se posib pou nou sòti, pou nou ka enfòme moun yo. E kòman ke nou viv nan zòn nan avèk imigrasyon k ap fè anpil aktyalite? Kòman nou viv? Èske nou viv avèk kè kontan oubyen avèk kè sere? Nou pa viv avèk kè kontan paske bagay la imigrasyon ap depòte nou, lè yo pran w, yo maltrete w. Bon, se nan mwen, m p ap ba w manti, se nan raje m ap dòmi. Se nan raje w ap dòmi? Wi. Oh Lord, oh Lord. Bagay yo pa bon pou nou, nou bon nou ta retounen lakay nou, men pa bliye Ayiti, pwoblèm ensekirite nou pa ka retounen lakay nou, pa gen vi pou nou, nou oblije ap pase mizè. Men yo di se yon depòtasyon konplèt, menm ke timoun nan te fèt nan tè a, avèk manman, depi manman an ilegal, yo depòte ni timoun nan ni manman an, èske se yon reyalite? Sa pa rele depòtasyon, sa rele yon abusador, sa k fè sa, m rete kò yo pa ta ka depòte yon moun ki avèk yon ti bebe tou blanch, m ap gade gon dam Tou pre kote m nan la ki fin fè sezaryèn, sezaryèn nan pete, avan yè moun yo pran fi a tou tou jan l ye a, a tout li bay la epi yo pran l yo depòte l. Sa rele sa abusador, li pa depòtasyon. Oh vrèman sa rele abous. Ou di sa rele abous. E kòman ou ka defini mo abous la pou moun yo paske moun yo pa tèlman konnen. Abous la se moun k ap fè moun mal. Moun k ap fè moun mal. Ebyen ok. Men kijan yo pran swen medam ki ansent yo paske nou konnen prezidan te pale sou sa pou medam yo pa vin lopital, sitou medam yo pa legal, kòman sa ye? Esplike nou yo. Bon, yo pa ba nou menm moun ansent yo valè paske gon dam ki te gen tranche, li te anndan yon lopital yo mete l deyò, deyò, deyò lari a li pouse timoun nan, tout sa pa bon. Paske nou pa gen leta nan peyi nou an, si nou te gen leta nan peyi nou an, nou pa t ap vin chita nan peyi blan pou n ap pase mizè. Ah ok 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 sitiyasyon an trè dòl trè dwòl la pou ayisyen an repiblik dominiken e yo di m gen ayisyen ki konn fraktire lè y ap kouri pou imigrasyon pa pran yo, yo konn frape nan machin, yo konn mouri. Eksprime nou èske se reyalite? Tankou, bon, tankou avan yè, eskize, gon jèn gason bò lakay mwen, epi nan kouri, li vrèman blese. Nou gon pèsonaj ankò, bon, se kòmsi nèg yo sa rach, yo fann pye pèsonaj la, bon, bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon, men nou oblije, nou pase mizè. Paske gen moun Ayiti ki panse lè nou an Repiblik Dominikèn, e byen nou byen, se pa byen nou byen. Se mizè n ap pase, men pwoblèm, nou vin pase mizè, nou vin nan peyi a, men se pa bon nou bon. Si nou te gen prezidan nan peyi nou an, nou pa t ap vin pase mizè an Repiblik Dominikèn. Sitiyasyon vrè dwòl, sitiyasyon vrè dwòl, si se konsa. Men yo di m gon pakèt Ayisyen nan moman la, se nan raje ke y ap dòmi paske imigrasyon ap bwote yo. E a kilè depòtasyon an fèt menm pou Ayisyen yo? Èske se lajounen oubyen se lannwit? Ban nou yon ti eklèsi sou sa. Non, depi w wè l 2 zè 40, 2 zè 30 yo, 2 zè edmi, se aranje w. Menm lè w te nan dòmi, avantaj yo gen kounye a, yo pa vini avèk moto ankò. Yo vin avèk machin, jis depi gen moto, yo konnen depi nou menm Ayisyen nou tande bri moto, n ap kouri. Kounye a yo pa vin avèk moto ankò, se avèk machin, yo vini maltrete. Gon demwazèl tou pre m nan ankò, m ap rann yo ba l kouran. Wè, bagay yo di, bagay yo vrèman di, 2 zè di maten, 3 zè di maten, se a lè sa depòtasyon an fèt. Èske nan lè 2 zè di maten, 3 zè di maten, moun ki, medam ki nouris yo, ki gen timoun yo, èske yo ale avè yo nan lè sa tou fè timoun yo bat seren? Wi, yo pran yo, yo pa kite yo. Depi nan lè sa tou yo pran yo. Yo pran timoun yo. Yo pran moun nan, yo a tout ti bebe tou blanch. Oh waw, oh waw, oh waw, sitiyasyon an vrèman dwòl pou Ayisyen. Men yo di m ke yo fè yo fè plizyè jou nan Fantales la, yo pa ba yo manje, yo pa ba yo bwè. Eksplike nou yon sitiyasyon pou medam yo ki fè tout jou sa yo nan Fantales la, ki tretman yo jwenn moun sa yo, ou pa konnen? Bon m pa konnen paske mwen menm m poko youn nan viktim yo. Ok, ou poko, ok, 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 vrèman, vrèman, m konprann. M konprann, paske si tout fwa ou pa fè yon maladi, ou gen dwa pa ka konn remèd maladi a. M konprann, m konprann. Ebyen, e nou wè jan sitiyasyon ap woule, m pa bezwen menm mande w pou ta voye yon mesaj bay gouvènman Ayiti a, paske nou wè nou pa gen gouvènman nan moman, nou pa gen moun k ap dirije. E si w t ap voye yon konsèy pou Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominiken an pou yo fè plis pridan, kisa li t ap ye? Mwen m t ap di yo, sèl sa m t ap di yo, m t ap di yo pran prekosyon, la pa gen pridan. M t ap di yo pran prekosyon, paske nou pa ka tounen lakay nou. Ou konprann, nou pa ka tounen, nou gen pwoblèm ensekirite. Sèlman m ka di, Lè n ap mache, mete je n devan, je n dèyè. Se sèl sa m te ka di, aprè sa m pa gen anyen m te ka di paske m pa ka di fè pridan nan peyi nou an. Ayiti pa gen pridan. Ayiti pa gen prekosyon. Sèlman lè w ap mache, se veye je w agoch, veye je w adwat. Se sèl sa m ka di. Ebyen oke, paske se sa k fè tou, e m deja konnen fonksyònman peyi a, se sa k fè m pa mande w pou w voye okenn mesaj bay gouvènman paske nou pa gen gouvènman aktyèlman. Non. Nou pa gen gouvènman aktyèlman, yo jis mete yon moun kenbe e pou ata eleksyon fèt, nou menm nou pa gen gouvènman nan moman, se sa k fè nou pa mande w pou w voye okenn mesaj ba okenn otorite. Madam, m te byen kontan ti konvèsasyon an, m te byen kontan paske ou voye enfòme pèp la daprè sa k ap pase an Repiblik Dominiken. E m byen kontan, m byen kontan. E kòman lokalite a rele bò isi a menm? Lagonèt. Lagonèt, ok, Lagonèt Dema. Wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi. Dakò. M kontan pou ti pale a nou fèt la, n ap kwaze yon lòt lè ankò paske n ap toujou la pou n ap chèche enfòmasyon avèk grenn ayisyen nou jwenn nan lari. Ebyen ok, dakò, mèsi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, bòn aprèmidi. Mèsi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, nou wè jan ke nou t ap pale avèk bèl ayisyèn sa la nou te rankontre sou wout la la. E n ap toujou kontinye chèche enfòmasyon pou nou nan peyi a, pou nou konnen ki mati ou konprann ayisyen yo ap pase, ki movèz tretman ke y ap bay ayisyen yo nan peyi a. Se vrèman grav, se vrèman grav. Men nou menm nou pa gen sekou, nou pa gen rele, nou p ap voye enfòmasyon bay kenn moun, senpleman n ap enfòme pou nou konnen ki mizè ayisyen yo ap pase. Nou menm ki ka ede yo nan fason ke nou ka ede yo, n ap ede yo. Pa gen pwoblèm. Tchaw, mèsi.